Bondye beni nou. So, gen moun ki menm rele telefòn mwen pou yo joure m. E pa ti jouman non, gwo pawòl granmoun yo. Men, chak fwa m gade mesaj sa yo, m ri. Paske menm moun k ap joure m yo, se menm moun sa yo k ap di, "I love you, Sè Rose, I love you, Sè Rose." Si w renmen manman m, ou pa ta joure pitit li. Medam e mesye, bonjou, bonswa, ou branche Mesak Nouvèl ki se chanèl enfòmasyon san fos kote a. Jodi a nou pote gwo enfòmasyon tou, gwo bout tonton nouvèl sou lanmò Sè Rose. Sè Rose ke nou konnen ki te mouri ki te jou ki te 7 dawout 2020 an, antèman sa ki te reyalize jodi a nan lakou Orlando, Florida, ki se samdi 29 out 2020. Sa k pase nan antèman sa, anpil pawòl pale, anpil zen pete. Pastè Jòj vin nan antèman avèk tout sekirite li, tout moun sezi, tout anpil bagay pase. Mezanmi, pitit Sè Rose yo, Sè Rose ki gen 3 pitit fi e on gason, salanbe kretyen ki nan sal la, yo sakaje nanm yo. Sa k pase se ke timoun yo repwoche kretyen ki ap ekri yo sou Facebook maten, midi, swa, k ap mete nan bòl yo, k ap joure yo. Ebyen sa nou pral vin avèk tout pou ou. Rete chita pran ti chèz ba w. E sa ki pase ankò nan antèman, zen pete, timoun yo fè sekirite flanke moun ki te nan antèman an deyò, paske moun yo te vyolan avèk pawòl ki nan bouch yo, yo te konpòte yo endesan, jan ke yo t ap pale, jan ke y ap reponn nan sal la, feedback ke yo bay timoun yo pa t joli, li pa t joli e gwo zen pete. Nou pral wè sa avè w, nou pral, n ap fè w konnen w sou chanèl ki rele Mesak Nouvèl, ou ka kontinye ede nou avanse, abòne avèk chanèl sa a, e ki bò w ka ale pou abòne, w ap wè anba ekri Mesak Nouvèl, epi w ap wè yon ti bagay ekri an wouj ki ekri subscribe oubyen abòne, li selon nan ki peyi ke w ye a, w ap peze sou ti bouton sa a epi w ap mete l sou pèsonalize, tout, lè sa w ap ka resevwa tout nouvèl sou peyi Dayiti. E jan nou t ap di w la la, nou rive, nou rive, nou rive, antèman Sè Rose, Sè Rose âgée de 40 lane, ki te fèt an ane 1979, e la a, nou, ki te gen 40 an, ki te pral gen 41 an nan jou a venir yo. Enben, sa ki pase, se ke antèman sa a reyalize jodi a, apre nou konnen ke se te yon GoFundMe ki te fèt, paske moun yo t ap mande lajan pou yo fè antèman Sè Rose la, ebyen sa te fèt byen, sa te reyalize, epi te gen anpil moun la nan antèman an, te gen anpil moun, e konsa tou te gen anpil pawòl ki pale. Mezanmi, nou gen pitit gason Sè Rose la ki gen 17 an, ki pral gen 18 an nan mwa k ap vini an la, li vrèman, li di ke li vrèman desi, li desi, li desi de jan kretyen yo konpòte yo. Antanke kretyen, gon jan pou nou ye, mezanmi. Nou pa ka nèk rete san nou, jan timoun yo pale, se ke nou tande voice ke Sè Rose t ap di ke mari l te pa byen konpòte l, tout bagay sa yo, men tou, gen anpil pawòl ki genlè pa pale, timoun yo fè konnen ke se yo ki t ap viv a manman yo, gen anpil bagay. E anpil pawòl pale, men se an anglè yo ye, e mwen pral fè tout efò m pou mwen translate pou nou, paske timoun yo se anglè yo pale, se youn ki pale kreyòl ladan l, men sa ki pi tris nan videyo a, moun yo nan yon antèman antanke kretyen, yo pa ka konpòte yo byen, y ap fè bri, y ap pale anpil, se gen sekirite, timoun yo oblije mande sekirite pou yo flanke moun yo deyò nan legliz la. Imajine w nan yon legliz antanke kretyen ou vini epi se pwoblèm w ap bay, kòman sa se fè? Se pwoblèm w ap bay, ou pa ka fè l konsa. Gon jan pou konpòte w. Gon jan pou konpòte w. Antanke kretyen, ou konnen yon moun ki mouri, ou konnen moun nan gen 4 pitit avèk yon mari. M konnen nou tande bagay e daprè sa nou tande se ke se mari a ki ta lakoz li mouri, men gen de bagay petèt ke nou pa tande. Paske depi se yon bagay ki rive, fò toujou tande de moun. Se sa fè menm nan relasyon w ye a yon moun, yon zen pete, yon bagay pete, fòk ou tande de moun yo dabò. Timoun yo vrèman pale an favè papa yo, timoun yo pale an favè papa yo, men yo di manman gentan ale, se papa yo rete. De tout fason, se papa ke yo rete, nou pa ka lage l jan nou vle, mezanmi. Nou pa ka fè bagay la konsa, se fòk nou tande, fòk nou tande, fòk nou sipòte timoun yo. Nou pa ka nèk rete pou n ap di timoun yo pil vye mo. Nou a gen moun ki arive menm di timoun yo se pou. zonbi manman yo vin kase kou yo. Kòman sa se fè? Nou pa ka lage l konsa mezanmi. Fòk nou chanje tanperaman sa. Antanke kretyen gon jan pou ye. Gon jan pou ye. Gon jan pou ye. Ebyen de tout fason mwen remèsye w paske si w ap swiv nou toujou la, nou pral ba w gade nan videyo a a chak moman ke gen yon nouvo bagay nou pral kite w konnen. An premye lye nou pral ba w kote jèn gason Sè Rose la ki pral pale ki gen 17 an e li di li vrèman vrèman desi e nou pral ba w koute epi n ap fè efò pou n tradwi tout bagay pou ou. Mèsi. Kounye a, nan yon nòt serye. Mwen vrèman, vrèman desi de kominote ayisyèn nan. 7 out manman m mouri. 8 out, nouvèl la pran Facebook. Nouvèl la pran WhatsApp, li pran Ayiti, li pran tout Amerik. Kwè l ou pa, rès nou menm ki la, rès fanmi an, nou resevwa plis trayisman, plis move nouvèl, plis vye pawòl pase pase moun ki ap priye avèk nou, pase moun k ap di kondoleyans. Mwen sonje pandan m te sou Facebook, epi pandan moun ap di vye pawòl sou non papa m, epi men m ap di poukisa, poukisa? Ou konn sa k pi funny an? Pati ki fè m ri a. Moun sa yo se pa moun ki jis regilye ayisyen. Moun se moun ki kretyen. Se pa jis yon moun ki yon moun, se kretyen yo ye. But eskize sa m pral di a, mwen ap sonje youn nan kòmantè sa yo. Moun nan di, Mwen swete ke Jòj al nan lanfè, e mwen swete ke lè l rive nan lanfè a pou tèt li frape nan yon wòch, epi pou tèt li ouvè an de. Epi kounye a, lè m fin wè sa, mwen klike sou paj moun nan, epi mwen desann. Kisa m wè? Mwen wè yon vèsè, yon vèsè Bib. Èske w konn kijan w vrèman ipokrit? Pou tout moun ki ap poste sa, pastè ki pastè, atis, moun k ap fake vye pawòl de manman m, de papa m, sa k fè w kwè nan sa k ap di a? Sa se fanmi pa nou. L ap gen 21 an an desanm. M ap gen 18 an lòt mwa. Tracy fenk gen 17 an. L ap gen 16 an an septanm. Kounye a, avèk tout konesans sa a, èske w kwè nou t ap jis kanpe bò kot yon moun ki t ap abize manman nou? Èske w kwè sa? Èske w kwè si papa nou t ap abize manman nou, nou t ap kanpe kote l? M ap di nou sa kounye a, papa m fè anpil, anpil, anpil pou mwen. Epi m pa ka kanpe pou m kite nou kraze papa m konsa, se papa m li ye. Manman m gentan ale, se sèl papa m ki m rete, ki nou rete. But, nan yon nòt ke nou ka di, pou tout moun ki sou entènèt la, tout moun ki priye pito ke yo trayi nou, nou di ke nou renmen nou, nou renmen nou. E nou remèsye w paske w vini la. I just want to say that we're all hurting. Kè nou fè nou mal. And we're all grieving. Can we please Èske nou ka jis gon ti moman an pè, silvouplè? I know that you guys are M konnen ke nou gen move kòmantè ke n ap bay sou Facebook, sou entènèt la. But please, can you show that love in a different way? But, silvouplè, èske nou ka montre lanmou sa nan yon lòt fason? Mèsi. Thank you. Ok, ok, ok. Nou remèsye w pou tout ti tan sa ke w te ba nou. Nou remèsye w ankò lè nou pral bay la ki dam sa ki se pitit fi sè Rose ki aje ki pral gen 21 an an desanm. Li gen 20 an nan moman la e li fè konnen ke kounya la se li menm ki sou beton an, li se li ki pral ranplase manman l paske li gen 3 ti. piti dèyè l pou l veye sou yo. E se li menm tou ki pral mande sekirite pou l flanke moun yo deyò paske moun yo pa vle silans nan sal la, moun yo ap fè move maledve e gwo bagay pete mezanmi, gwo bagay, gwo bagay, chita tande, chita tande. Bondye beni nou. So, gen moun ki menm rele telefòn mwen pou yo joure m. E pa ti jouman non, gwo pawòl granmoun yo. Men, chak fwa m gade mesaj sa yo, m ri. Paske menm moun k ap joure m yo, se menm moun sa yo k ap di, "I love you, Sè Rose, I love you, Sè Rose." Si w renmen manman m, ou pa ta joure pitit li. Si nou te renmen manman mwen, nou chak, chak fwa yon moun rele mwen, yo ta vin lakay la. Sa w bezwen Sharon, sa w bezwen Tracy, sa m ka fè pou nou, èske m ka ede nou? E konsa pou nou montre nou renmen yon moun. Pou nou moute sou Facebook 24 hours. Pou n ap joure, nou joure, nou joure, nou joure, nou joure. E pa konsa ou montre yon moun ou renmen. Si manman m te la, èske nou konnen manman m t ap renmen sa n ap fè a? No! E pa konsa nou montre nou renmen moun. Gon yon dam ki menm text mwen, li di m, "I hope your mom's spirit haunt you." Kòman pou m santi m granmaten m leve, m poko menm bwose dan m, pou m ouvè telefòn mwen pou yon dam di m sa. Mwen menm ki pi gran pitit li a, mwen se yon dezyèm manman pou timoun yo kounye a. E mwen menm ki pran responsablite kounye a. Pou chak jou nou leve pou n ap joure mwen, ki kouraj nou ban m? Ki fòs nou ban m? Lè manman m mouri a, mwen wè manman m, bagay sa chire m, m p ap ka menm jan ankò. Never. Manman m se tout bagay pou mwen, everything pou mwen. Tout bagay. Pou m pèdi manman m, kounye a m santi m pou kont mwen. Lè m santi m konsa pou n ap joure m sou sa ankò, come on. Every day nou pran anba foto mwen, pou n ap rele m gwo mo sa yo, li pa fè sans. Chak maten moun ap rele telefòn mwen, ap joure m, yo joure m. Sa m fè nou? Sa m fè nou? Sa m fè nou, mwen menm, Sharon Etienne? M pa fè nou anyen. Ok? Si nou renmen Sè Rose vre, pito nou joure pitit li yo. Pito nou joure mari li. Uh-uh. Uh-uh. No. This is her funeral. Nou pa vin la pou nou fè dega. No. Ok? Nou renmen Sè Rose, priye pou fanmi an. Rele fanmi an. Are you guys okay? What do you guys need? What can I help you with? Ok? First, I want to say thank you everybody for coming, and thank you for the people who already gave us peace. I appreciate it so much. I remember getting news that my mom was in the hospital. I tried to stay strong. Me, Tracy, Trevor, everybody, my dad, we all prayed on the phone as soon as we heard the news. My dad, he come from work sweaty. He quickly goes to the hospital with us. He quickly went to the hospital with us, and I just... Can we put them out, please? Can we put them out? Escort them, please. So to my mother, I want to say I love you. I appreciate everything you did for me in the past. And I hope I see you in the future. And Daddy, I want to say I love you too. We all love you. And thank you everybody for coming. We love you, Mommy. See you soon. Ok, ok, ok. Jan nou wè la, se ke moun yo fini, e tout timoun yo fin pale, yo fin eksprese, yo fin di sa yo gen pou yo di, kounye a la yo prale, men zen k pral pase a la ankò, pandan yo prale, yon moun ki sou chè a pral vin parèt, li pral pale an anglè, kisa l ap di? Li di konsa, nan a chak moman, e tout bagay gon moman e tout bagay gon kote pou fè l. Lè sa l ap pale a moun yo, li di, si w konnen ou vin nan yon antèman ou pa ka fèmen bèk ou, flanke w deyò, paske ou pa ka vin bay moun pwoblèm la, nan espas sa. Nan espas sa la, ou pa ka vin bay moun pwoblèm. Moun se nan antèman yo vini, antèman Sè Woz. Sè Woz ke nou konnen ki se yon gwo bout tonton atis, yon gwo bout atis evanjelik. Let me just make a quick announcement. There's a time and there's a place for everything. These children are grieving the loss of their mother. Keep your personal opinion to yourself. And if you don't like it, you can get out of this church. Ebyen ok, mèsi avèk tout moun ki tap swiv enfòmasyon sa yo nou te potel pou ou se gras avèk Men Sak Nouvèl. Si w renmen chanèl sa nan fè w konnen e nou bay tout enfòmasyon sou Ayiti, maten, midi e swa, 7 jou sou 7. Ou ka abòne avèk nou e pou fè nou avanse pi lwen. Nou remèsye w ankò yon fwa, a byento, a byento, a byento. Bon samdi, bon dimanch, m pa konn kilè w pral tande videyo sa, mèsi anpil.